Kòman nou ye mezanmi, sa k ap fèt? Pa bliye jodi a e 29 janvye 2022. Anpil love pou nou, pa bliye m renmen nou anpil e m p ap sispann di mèsi avèk tout moun ki toujou mande yon grenn mayo, yon grenn chemiz, yon grenn pantalon. Pa bliye kèlkeswa fason ou renmen bagay la, drapo mezanmi, mande l. Travay la kontinye e nou p ap kanpe. Jan m gade makina sa la, m panse nou te wè tout bagay deja mezanmi. M pa kache di nou e travay la k ap fèt konsa. Ou menm ki mande mayo pa w la kèlkeswa kote ou ye avèk foto san foto, m pa bezwen moutre w tout nèt jan n ye. Nou wè bagay yo. Pantalon konplè a jan nou renmen l nan mezanmi, mande m ni mezanmi. Travay la kontinye e nou p ap kanpe nan wout. Apre Bondye nan syèl la ki fè syèl la avèk tè a. Se li ki wa. Menm jan w wè l fè syèl la avèk tè a pa gen l pa ka fè. Travay la kontinye e n ap travay mezanmi. Jan w ap gade la, stil sa w bezwen an. Menm si w ta bezwen yon twal pou fè kostim, Enik fè m konnen, epi alèz. Jan w bezwen kostim nan, ou gen bòs pou koud li, m pa kache di w, enik fè nou konnen, epi nou kapab fè w jwenn twal la tou. Oke? E konsa l ye. Pa gen pwoblèm, anpil love tout tan gen tan, pa bliye. Sa k la woule Ayiti renmen nou anpil anpil. Big up pou le PDG Wawa de Timado Production, Bagada Pascal. Nou konn ba yo deja. Pa bliye m renmen nou anpil anpil. Pa bliye ekri nan nimewo sa a, +55 45 98 13 14 98. Nimewo a e +55 45 98 13 14 98. Rele m epi mande stil ou renmen an. Pa bliye m renmen nou anpil anpil. Kouzen Anderson, anpil love pou ou wi. Tout zanmi nou yo, anpil love pou nou. M p ap sispann di nou mèsi ankò mezanmi. Ou menm ki mande yon grenn mayo. Ou menm ki mande de grenn mayo. Ou menm ki mande de douzèn. Ou menm ki mande kèlkeswa kote ou ye nan mond la, livrezon ap fèt lakay ou. Pakèt ap fè, nou konn ba yo deja. Mande mayo pa w la, se pa lè moun nan mouri pou mete w pran yon foto l pou mete ap di rip. Moman l vivan, fè yon grenn mayo pou li oubyen fè yon grenn tas. Fè yon grenn tas pou li epi alèz. Fè yon grenn tas pou li, jan w renmen tas la epi menm lè w pa mete foto l, sa w renmen an mete sou li epi alèz. M pa kache di w, nou konn ba yo deja. Sa k la woule Ayiti, renmen nou anpil anpil. N ap pale mezanmi. N ap pale, n ap pale, n ap pale. Mande mayo a, m p ap sispann di nou sa. M renmen nou anpil. Se pa fo monsanj. Nou nan kè m. Lanmou an nan kè m pou nou. Anpil love pou nou. Fòs nou. Oke? Pa gen danje. M pa kache di w Malta man. Ou mèt pran grenn sa Malta man. Sa e pou ou li ye Malta man. Ou tande? Pa gen danje Malta man. Ou mèt rete avèk sa san pwoblèm. Anpil love. Mande tas ou a, nou konn ba yo deja. Anpil love. Kouzen Anderson. Anpil love tout tan gen tan. Malta man. Well. Youn pou vann li ye mezanmi. Youn pou vann la. Ok, ok. M pa bezwen di nou anpil love. Iswe sa di a deja. N ap pale. Bon weekend.